Si m te gen lajan, mwen t ap kontribye nan konstriksyon legliz mwen. Si m te gen lajan, m t ap ede timoun nan lari yo. Si m te gen lajan, mwen t ap fè yon fondasyon. Si m te gen lajan, m t ap konstwi yon lopital pou m te ka bay moun swen. Si m te gen lajan, mwen t ap fè yon antrepriz kote mwen t ap bay tout jèn Senlwidinò yo djòb pou yo pa t gen ide al pase mizè nan lòt peyi. Si m te gen lajan, mwen t ap konstwi yon fèm agrikòl e yon endistri agrikòl pou pèmèt ke plis moun kapab travay, anplis jwenn manje pou kapab manje. Si m te gen lajan, mwen t ap konstwi yon apatman pou fanmiy mwen. Si m te gen lajan, m t ap vizite 4 peyi rèv mwen yo. Si m te gen lajan, mwen t ap fè kay mete manman m ak papa m. Si m te gen lajan, m t ap ede timoun ki nan bezwen. Si m te gen lajan, mwen t ap fè yon òfelina pou tout granmoun ki nan lari yo. Si m te gen lajan, mwen t ap konstwi yon sant kiltirèl pou powèt avèk eslamè yo te kapab jwenn espas pou yo te kapab devlope talan ke yo gen lakay yo. Si m te gen lajan, mwen t ap fè don ak tout timoun legliz mwen yo. Si m te gen lajan, m t ap aprann sa m te bezwen an. Si m te gen lajan, mwen t ap pran plezi anpil. Si m te gen lajan, m t ap konstwi yon mezon pou paran m. Si m te gen lajan, mwen t ap achte machin rèv mwen an. Si m te gen lajan, mwen t ap ankadre tout jèn ki gen anpil talan nan kèlkeswa domèn ke li ye a, pou pèmèt ke ekonomikman yo te kapab avanse. Ou menm ki se fanatik Seta, m ta renmen ke ou ekri nan yon kòmantè kisa ou t ap fè si ou te genyen lajan. Pa bliye fè sa. Mèsi paske w ap ede n pataje pou. C'est pour notre bonheur.